Sizyèm seksyon, li soti nan bouk Kot Difè, nan do kay mè yo. E w ap pase monte pa Mazarin, pase Marechal, pase Boukan Moran, Koray Lerison, pase pa Vila, ou pase pa Dasariko, ou al pase Lerison. Donk ou pral yon kote ki rele Dajan ki limitwòf avèk setyèm Petit Goâve. Donk sa se pou soti Kot Defè pou monte. Men kote nou ye la a, nan Riko, nou nan limitwòf twazyèm Miragwàn nan depatman Nip. Zanmi entènot, bonjou oubyen bonswa, sa pral depan de ki lè ou pral gade videyo sa a. Se yon plezi aswè a pou nou vini fè ti pale ansanm avèk ou e pou nou vin montre w tou sa w t ap tann nan, paske gen anpil nan nou ki toujou mande nou ki lè n ap fè yon pase pale ansanm avèk dirijan ki nan seksyon ki plizoumwen elwanye pa rapò avèk premye, dezyèm seksyon. Ebyen, jodi a la nou nan sizyèm seksyon Jamè Vi, nan lokalite Riko. E nou konnen sizyèm seksyon an li menm li gen yon reprezantan, yon notab, yon sitwayen ki aktif. Ebyen, jodi a nou pral pale ansanm avèk li. Nou nan Riko, nou pral pale ansanm avèk li. Se li menm ki genyen bousòl la nan men li, ki pral oryante nou. E se li menm tou ki pral di nou kisa ki genyen nan sizyèm seksyon an. M p ap pale de Riko sèlman, men m ap pale de seksyon an nèt. Donk se li ki pral di nou ki difikilte yo plis rankontre nan sizyèm seksyon an. Donk nou ansanm avèk Kazèk Marcelin Maxi. Donk Kazèk, bonswa, kòman w ye? Bonswa laprès. Donk non yo pa vini, e sa k fè m pa, donk, wè. Alò nou salye tout oditè, oditris k ap tande Radyo Reyon FM, e nou salye medya an liy, nou salye tout moun, e sitou espesyalman moun sizyèm seksyon e moun Riko k ap fete fèt Notre-Dame du Mont Carmel. Donk se nan okazyon sa a nou rankontre avèk medya, donk pou n fè yon ti entèvyou ansanm. Donk mèsi pou sa. Trè byen. Alò nan okazyon an nou ap tou pwofite gade ansanm avèk ou kèlke limit sizyèm seksyon an, paske gen anpil moun ki ka panse, m nan Riko la, donk m panse si m fè yon pa anplis vè lagoch, kote m chita la, m prèske ap kite komin Côte-de-Fer a. An nou fè yon ti pale, an nou gade avèk nou kèlke limit sizyèm seksyon an nan komin nan. Ok, alò sizyèm seksyon li soti nan bouk Côte-de-Fer, nan do kay mè yo. E w ap pase monte pa Mazarin, pase Marechal, pase Boukan Moran, Koray Lerison, pase pa Vila, ou pase pa Dasariko, ou al pase Lerison. Donk ou pral yon kote ki rele Dajan ki limitwòf avèk setyèm Petit Goâve. Donk sa se pou soti Kot Defè pou monte. Men kote nou ye la a, nan Riko, nou nan limitwòf twazyèm Miragwàn nan depatman Nip. Donk se tou prè sa a nou ye e nan moman n ap pale la a. Donk se yon seksyon ki sitiye an altitid, nou toujou di se li menm ki pi anlè pa rapò a fason li sitiye l. Se sa k fè nou vilnerab, sitou lè dat lapli, paske nou nan mòn nèt, nou prèske nan mòn nèt nou menm. Ok, trè byen. Trè byen. Mentnan, anvan mwen gade pwoblèm yo, an nou gade pwoblèm yo, e sa ki pi enpòtan pou nou ta eseye konprann, konnen la, mentnan, kisa ki fè fyète sizyèm seksyon an? Bon, sizyèm seksyon, fyète n se inite moun yo, men jiskaprezan nou pa genyen, m ta ka di yon koutim ki ini tout moun yo ansanm. Paske chak moun gen yon bagay ki entouchab nan zòn li oubyen chak depatman, chak komin eksetera entouchab. Men Riko se sitou lè fèt patwonal e lè sitou lè relijye yo, yo toujou gon peryòd yo fete. Pa egzanp, si m ta pran yon egzanp, gon peryòd m wè tout moun konn an mouvman, se peryòd y ap fete Radyo Semans, yon egzanp. Sa vle di toujou gon kote ki ini moun sa yo. Men nou pa gen yon kote, yon sèl bagay ki ini nou tout ansanm vrèman. Donk se youn nan bagay pou n chèche genyen. Ok, yon rasanbleman. Wi, ki ka ini tout moun. Depi w lonmen l, se entouchab li ye. Donk nou poko gen sa. Trè byen. E an nou gade kòman seksyon an li menm, kòm se ou menm ki nan tèt seksyon an k ap manevre li, e pwoblèm, difikilte yo, kisa yo ye? An nou pran sur le plan social d'abord. Mentnan, ki difikilte ki plis rankontre, ki plis fè bri, ki plis fè enpak nan kominote sa? Bon, e sur le plan social, jiskaprezan, sa nou genyen ki ini nou, m ta pran bon kote, sa nou genyen ki ini nou, se foutbòl. Foutbòl, ok. Se sitou la nou nan peryòd vakans, w ap gade chak kote gen yon ti chanpyona, e gen de kote tou se tout zòn yo nèt ki reyini, donk ki gen yon chanpyona, donk se sa ki ini nou sur le plan social. E lòt bagay ki ini nou sur le plan social se òganizasyon yo. òganizasyon yo, anpil moun toujou gen rankont y ap fè, donk sa vin pèmèt moun yo rankontre ansanm. Men prèske se sa yo, paske nou pral pale sou plan edikasyon, paske edikasyon tou se youn nan bagay ki rankontre moun yo. Men ann nou tou touche gade ki pwoblèm ki poze menm sou le plan sosyal nan kominote a. Wi, sou le plan sosyal, kisa nou pa gen? Sizyèm seksyon pa rapò ak kote l sitiye, jan m t ap pale talè a, altitid li ye a, nou pa gen yon bon tèren foutbòl. Se pi gwo pwoblèm m wè nan vakans la, chak moun ap jwe yon ti chanpyona lakay yo. Men pou n ta fè yon chanpyona pou seksyon an, nou pa gen tèren. Donk sa se yon gwo pwoblèm nou gen sou le plan sosyal. Nou gen pwoblèm sant kiltirèl tou. Paske yon sant kiltirèl ki fèt nan yon kominote, prèske pou kominote a, nou t ap gade pou nou wè ki mwayen nou te kapab jwenn pou n ta fè yon konplèks. E se konplèks la ki t ap pèmèt nou ini tout seksyon an ansanm. Alò, n ap raple moun yo ki ap gade nou la, k ap tande nou la, ke lòske n ap pale, se pa pou Rico. Non, se pa pou Rico, pou sizyèm seksyon. Trè byen. Alò, donk, moun Vila, moun Jamèvi, moun Boukan Moran, mounLerison, tout kote Fèden, eksetera. Ok. E sou le plan edikatif, donk gen bon kote, gen move kote, e genyen sa nou kapab ki retni nou kòm de bon, men konsa tou gen ki move, sitou si genyen materyèl oubyen bagay nou ta gen bezwen pou edikasyon an li kapab mye nan kominote a, nou pa jwenn li. An nou gade ansanm non, kisa yo ye menm? Wi, alò, pa menm sizyèm seksyon sèlman, si m t ap reponn ou kesyon sa a, Côte-de-Fer, sur le plan éducatif, nou gon gwo pa ki fèt pa rapò, si n t ap di, a kantite lekòl nou genyen. Kounye a, men n pral tounen pou n gade lekòl de kalite. Lekòl de kalite, èske se yo menm nou genyen kounye la? Sa pral depan tou pou n ta rejwenn enspektè yo, direktè lekòl yo, eksetera. Men mwen menm m prale pi plis paske mwen m ap viv nan sizyèm seksyon. Alò, sizyèm seksyon genyen kat lekòl nasyonal. Gen lekòl nasyonal de Jamèvi ki sitiye Boukan Moran, gen lekòl nasyonal Vila, gen lekòl nasyonal Wo Lerison, vin gen lekòl nasyonal de Riko ki vin fèt apre. Men apre sa, gen anpil lòt lekòl prive. Men mwen menm, m ap tou pwofite di sa, nan sitou lekòl leta yo. Nou wè lekòl leta yo an feblès. Fòk mwen di l klè. Yo an feblès, yo manke timoun ki al ladan yo. E sitou mwen menm, bò lakay mwen gen yon lekòl, pwofesè te nome yon sèl pwofesè ladan. E leta te nome yon sèl pwofesè ladan, yo transfere li. Aktyèlman, se kominote a ki pran yon lòt pwofesè ki ta pral travay byen lwen, ki mete l, ki fè n kapab di lekòl nasyonal la toujou egziste. Ou pa wè enspektè pase vizite, leta pa di anyen, moun yo al travay lè yo vle oubyen yo pa vin travay paske leta pa di yo anyen. Donk sa se yon feblès nou genyen nan edikasyon. Men lekòl prive yo ap fè efò. Donk se sa k fè gen anpil direktè lekòl nou konn ap pale avè yo, yo di bon moun yo plis renmen met timoun yo nan lekòl prive. Men se pa vre ditou, se pa mwayen moun yo genyen, se estrikti k pa genyen nan lekòl leta yo. Ok, ok. Ya. Alò, estrikti sa yo ki pa gen nan lekòl leta yo, e talè ou sot revele ke manke pwofesè. Ou pa gen pwofesè. Se sa ki fè. Men èske nou kapab di lekòl sa yo mete kòm lekòl primè, lekòl nasyonal sa yo, èske se sou baz politik yo te mete yo oubyen se administrasyon an ki te chwazi mete lekòl sa yo nan seksyon an? Non, lekòl, alò, gen lekòl ki mete sou baz politik. Men lekòl sizyèm yo, yo pa sou baz politik. Lekòl ki te la depi lontan, se te Lekòl nasyonal de Jamèvi Boukan Moran, sa lontan lontan. Lekòl nasyonal de Vila, menm lè l te sou baz politik, men jiskaprezan fò moun wè l te gen yon nesesite pou sa. E lekòl nasyonal Lerison ankò, se yon zòn ki te vrèman vilnerab pou afè lekòl, men ki ap mache, pa pwoblèm. Nasyonal Riko se nou menm, konsèy d'administrasyon seksyon an, ki te ap plenyen sa ansanm avèk depite komin nan lontan ki te Lesly Guirand. Donk, yo te gen yon ekip lekòl yo t ap mete plizyè kote. Nou menm, se menm lè yo menm yo mete lòt kote yo, men se konsèy d'administrasyon seksyon an ki te wè nesesite ansanm avèk majistra yo pou n gen yon lòt lekòl nasyonal nan seksyon an, paske sizyèm seksyon gen 4 tranch. Lè yon moun nan yon tranch, e kòmsi e nan yon lòt seksyon l ye. Donk, sa te fè nòmalman fòk nou vini pou nou te mete yon lòt lekòl nan zòn sa. Lekòl sa a, se lekòl nasyonal de Riko ki pa tèlman lwen nou la, ki dè do nou la. Ok, men nou te wè nesesite lekòl la, leta ban nou li. Men kounye a la, nou estime, donk, swivan konsta nou fè, nou vin gen pwoblèm pwofesè ki pa nome. Èske nou deja mennen demach, menm jan nou te fè demach pou nou jwenn li an, èske nou deja mennen demach pou nou kapab jwenn pwofesè ki nome nan lekòl sa yo? Nou mennen demach bò kote enspektè yo, nou pale avèk direktè depatmantal la, e nou, se nou k chache kote pou lekòl la loje jiska prezan, se nou k mete ti mobilye piti piti ki genyen yo, se kominote a ansanm avèk konsèy la ki fè efò k mete yo. Sa vle di jiska prezan se nou k ap bay lekòl la tete. Leta poko vrèman rive sou nou jan pou yo rive pou lekòl la kapab fonksyone. Men nou menm, nou bezwen lekòl la, nou kenbe li e n ap mande Leta fòk yo fè yon efò paske moun k ap viv nan zòn yo, yo pa ka al lòt kote. Lontan, ou te konn mache dè e dè kilomèt pou ale lekòl. E anpil moun zòn lakay mwen tou, timoun yo, se yo t al voye yo lekòl lavil, eksetera. Men jodi a, pa gen lavil, e si gon lekòl bò lakay nou, fòk nou gade kisa n ka fè pou n pwoteje lekòl sa. Ok, trè byen. Alò, e sa yo, se yon ansanm de pwoblèm nou konstate sou kesyon lekòl nan kominote a. Sa vle di pa gen pwoblèm etablisman, wi, men sof ke nan lekòl leta yo, nou gen pwoblèm pèsonèl. Nou gen pwoblèm pèsonèl, nou gen pwoblèm estrikti lekòl yo tou. Ok. An nou gade sou le plan sante nan kominote a. Ok. Kòman sa ye? Nan kominote a, bon, n ap pale de sizyèm seksyon. Wi, wi. Sizyèm seksyon, nou pa di nou vilnerab paske nou genyen sant de sante Fwaye Vi, zòn Vila. Donk, ki bay moun seksyon sa a sèvis, men ki bay moun nan lòt seksyon yo sèvis. Wi, trè byen. Donk, gen moun menm Benè ki vin la. Wi, wi. E n ap gade sou zòn Peti Gwav tou, nan zòn anlè yo, pifò moun se Vila yo vini. Donk, jiska prezan, nou pa di se nou k pi mal. Men nan kominote Riko, nou te genyen, nou genyen yon dispansè, e pa nou te genyen. Ok. Nou gen yon dispansè jiska prezan k ap bay sèvis. Men manke pèsonèl, paske se jiska prezan se Leta ki pran an chaj, men èske Leta li menm, li gade, paske tout demand nou fè pou gen enfimyè k nome, pou gen plis moun ki travay pou bay sèvis yo nan kominote a, nan dispansè ki nan kominote a, men nou poko janm ka jwenn rezilta, donk nou pa konnen ki sa k fè sa. Ok, sa vle di, donk, nan dispansè ki nan Riko a, donk li pa gen pèsonèl? Li gen yon enfimyè k travay ladan, men èske se nome l nome oubyen benevola oubyen se kominote a? Dènyè fwa m t ap pale avèk li, li te byen benevola avan. Ok. Men dènyè fwa m t ap pale avèk li, li te di mwen, se kontra yo te di li ap fè. Ok. Men m pa eseye mande l ankò kòman sa ye. Ok. Èske se kontra yo te fè? Èske se benevola l ap travay toujou oubyen l nome? Ok, men, men gen yon pèsonèl sèlman ki bay sèvis anndan, men se pa yon sèvis laj pa rapò a pa gen okenn estrikti nan dispansè a. Ok, sa vle di li pa regilye? Li pa regilye paske li pre a, lè yo bezwen l yo jwenn li, men toujou gen vaksen, men gen lòt bagay ki pa fèt nan dispansè a. Ok, alò nou konnen gen yon ansanm de materyèl dispansè a ta dwe genyen. Èske Leta ki responsab pou li ba nou bakòp la, èske yo founi dispansè a tout materyèl li ta dwe genyen? Jiska prezan m ka di non, sèl sa m wè kèk pano solè, kèk batri, sa se Leta k mete yo. Men an tèm de medikaman, menm pou fè yon pansman, pa gen sa. Oh, tèt chaje. Donk, se yon bagay tèt chaje, e sa k fè nou te pale avèk doktè komin nan, pou n wè kisa k ka fèt, e n ap kenbe kontak ansanm avèk li toujou pou n wè èske pa gen yon bagay anplis ki ka fèt, paske nou vrèman nan nesesite, sa vle di nou nan bezwen. Ou pale de doktè komin nan. Doktè komin nan se doktè Jean Georges Baptiste. Ok. Donk, se sou jiridiksyon l dispansè a ye. Alò, èske sant sante a, dispansè a, èske li genyen, donk, òganizasyon ki ap, Wi, gen yon komite depi lontan ki te kwafe dispansè a. Mwen menm, mwen te nan komite a, men m vin pa nan komite a ankò. Men jiska prezan, gen yon komite ki kwafe dispansè a, ki dwe fè planifikasyon pou tout sa k ap fèt nan dispansè a. Men m pa konnen èske yo menm yo chita avèk doktè komin nan. Men mwen menm, mwen te mande yo pou yo te fè yon rankont, pou yo envite m, pou n te ka fè yon chita, pou n gade kisa k ka fèt. Ok. Alò, nou abitye fè demann, fè demach pou nou te kapab jwenn ansanm materyèl, paske nou konnen dispansè a li vrèman ap itil kominote a, sitou timoun yo ki ap evolye a nenpòt ki moman, e kapab gen yon chòk, e y ap toujou bezwen yon premye swen. Donk, si pa gen materyèl, e si mis lan li menm li pa regilye, an nou di enfimyè la li pa regilye, ebyen, nou panse sa kapab koze pwoblèm kanmenm. Wi. Alò, jan m di w la, se pa plis pa regilye, se pa gen mwayen pou dispansè a fonksyone. Ah, ok. Se plis mwayen k pa genyen, men tou, li menm se bòn volonte l, si jiskaprezan, si Leta pa ba l yon kontra, Leta pa nome l, se bòn volonte k fè l ale nan dispansè a chak jou. Paske Leta li menm li ta dwe pran responsablite l, paske gen kèk zòn, yo, non sèlman yo nome enfimyè, yo nome, paske yo gen dwa pa ka gen yon medsen pou chak zòn, nou ka konprann sa. Men, si gen enfimyè, gen ajan de sante ki nome pa Leta k ap travay, donk nòmalman deja gen yon premye swen k ka bay. Ou konprann? Donk, alò gen ajan de sante nan zòn nan wi, paske gen yon òganizasyon ki rele CMMB. Alò CMMB gen ajan de sante ki travay nan zòn nan e ki afilye tou avèk dispansè a. Men, yon òganizasyon ki vin travay, li vin travay pou yon tan, paske nou pa konn pou konbyen tan. Nou, e sa k fè n ap toujou ensiste pou Leta li menm pran de responsablite, nome moun pou moun sa a konnen se pou sa l la menm. Efektivman, e mesye Maxi, men an nou gade non. Tout sa nou ap di la, nou pale de sosyal, nou pale de sante, nou pale de lekòl, edikasyon, tout bagay. E se mye, donk nou wè ki ansanm de pwoblèm ki genyen, ki amelyorasyon ki fèt. Men konsa tou, timoun yo nan kominote a, pou yo benefisye tout sa yo, gen yon lòt bagay ki primòdyal lakay yo, ki se nouriti. E kòman baz agrikilti la ye nan sizyèm seksyon Jamèvil? Ok. Baz agrikilti la, moun yo renmen travay. M ka toujou di l, paske depi m leve, m jwenn se jaden moun yo ap fè, yo renmen travay e yo toujou fè l. Men nou nan yon peryòd la, m kwè nou nan 6 a 7 an, toujou gen yon sechrès chak peryòd pou moun yo plante oubyen pou plan yo fè pwogrè, toujou gen sa. Fòk m di w sa vin sisite yon, m pa di famin, men moun yo dan le bezwen. Gon karans. Gon karans an agrikilti, gen bagay nou pa ka jwenn. Pa egzanp, m sonje pwa nwa, lè w rive nan mwad me, tout kay ou pase, ou wè se gwo pil pwa y ap rache, pwa ap pou, lè lapli ap tonbe, pwa ap pouse. Men nou nan konbyen tan la, anpil moun pa fè menm yon gode pwa. Akoz lapli. Akoz lapli. Sa vle di chanjman klimatik la, li aji sou nou. Men non sèlman chanjman klimatik la, mwen m pral tounen sou sizyèm seksyon dirèkteman. Fason nou sitiye a, menm jan m te di w pou afè, pou tout pwoblèm yo pa rapò a jan sizyèm seksyon sitiye la, nou gen pwoblèm pou n fè jaden. Paske tè yo se nan mòn yo ye. Tout tè n yo se tè mòn, e nou nan yon peryòd la, e pa tout moun ki vle travay latè. Gen de zòn ou pase. Gen moun tou ki dekouraje. Ki dekouraje pa rapò a kantite tan yo fè, rekòl yo pa pwosperite. Men gen de zòn ou pase, menm se yon ti machin, zòn nan, petèt òganizasyon ki nan zòn nan ka achte, yo ka kontinye travay. Men nou menm se abradòm tout tan, paske se tout tè n yo se tè mòn yo ye, agrikilti a vrèman pa pwospè pa rapò a zòn yo. Sa vin sisite tou. Gen kèk zòn, ou konn wè ajan de sante yo, paske mwen m toujou konn pale avèk yo, yo konn di m gen de zòn y ale, alò nou pa bezwen fè sitasyon, men gen de zòn y ale yo jwenn gen timoun ki fè malnitri. E depi w nan yon zòn, gen timoun ki fè malnitri, nou gen dwa pale sa de grangou. Se gwo grangou ki genyen, grangou fò ki genyen nan zòn sa. Donk ki pa bon ditou paske lè ou gen yon zòn, kèlkeswa l te ajan de sante a oubyen pou sante, kèlkeswa l te pou edikasyon, pou sosyal, depi ou gen yon zòn ki gen moun ladan l ki fè malnitri, donk sa pa ka pote w byen. Donk yo di n sa, se pa rapò a fason seksyon an sitiye la, gen de zòn ki pa ka fè manje pou l nouri kantite moun k ap viv ladan l. Mentnan, èske, donk, nan kominote sizyèm seksyon, èske nou pa gen agwonòm ki panche sou ka sa yo, antanke lidè, èske nou pa konn fè demach oprè de ministè de lagrikilti pou nou abòde pwoblèm sa yo, epi pou yo te kapab eksplike nou e chanjman klimatik sa, ki sa ki fè fenomèn sa rive sou nou nan yon tèl eta parèy? Alò, m byen kontan kesyon an, paske gen anpil moun ki konn di, bon, moun ki la a, genlè pa fè okenn demach. Men nou fè demach yo. Chak kote w fè yon demach, yo voye w retounen, yo di w men kiyès pou w wè. M sonje, m te gen yon moun ki te nan ministè agrikilti, nou te pale avèk li, li te di m wè agwonòm ki nan bak komin nan. Nan komin Kotdefè, nou gen yon bak ki se Grigri. Gen agwonòm Ferriol. Se li menm ki responsab. Alò m konn pale avè l. Okontrè, l konn vin la, vini nan zòn pa m nan la a, nan plizyè rankont ansanm avèk moun yo. Paske sa montre ke nou kolabore ansanm avè l pou nou wè kisa k ka fèt. Men menm li menm tou l nan yon sitiyasyon, pa egzanp, si moun ap plante pwa, nan mwa fevriye, si l ta fè yon demann, si y ap ba l kèlke mamit ki p ap sifi pou l bay menm yon 200 moun, yo pral ba li l nan zòn mwa davril. Donk lè sa a, li pa pwopis pou moun nan plante pwa ankò. Donk sa vin fè, e pa pale nou pa pale, nou pale e nou montre pwoblèm nan. Yo menm tou, yo wè pwoblèm nan paske gen agwonòm ki responsab bak la, m kwè l fè tout seksyon an. Paske mwen menm li fè nenpòt de vwayaj bò isit la, la deja, fòk mwen di sa. E gen lòt zòn li konnen, yo wè pwoblèm nan. Men nou gen yon pwoblèm tèt Leta a, fò n di sa klè, nèg yo chita nan biwo men yo pa konnen sa k ap pase nan seksyon kominal yo, yo pa konnen sa k ap pase nan komin yo. Men lè sa a tout pwoblèm nan rete sou otorite seksyon kominal yo, otorite komin yo, sa vle di se kolektivite a, se nou vre k ta dwe fè tout bagay. Men lè n vle fè tout bagay, nou pa jwenn posiblite pou n fè l tou. Pa jwenn moun k ap reponn nou. Wi, yo pa reponn nou. Yo vrèman pa reponn nou. E, men yo souvan di, fenomèn sa a ki pwodui a, se paske nou koupe twòp pyebwa, epi nan tè yo tou, sitou lè lapli tonbe, yo deboulonnen ale, e se konsèvasyon sòl ki pa janm fèt. E èske ou fè konsta sa a tou antanke sitwayen angaje? Èske se yon konsta ou fè? E si ou fè konsta a, kòman ou menm ou chèche, kòman ou chèche remedye avèk sitiyasyon sa a? Trè byen. Mwen menm, fòk mwen di w byen, pa gon moun ki pa fè konsta pou yo wè nou detwi plis pyebwa ke nou plante. Alò, nou menm, nou vin rive nan yon sitiyasyon. Men, mwen menm m pa pral pale de paske mwen se kazèk sizyèm jamè vi, m pa pral pale de se kazèk la. Paske Leta sa a nou genyen ki responsab la, donk ki pou ta fè kolektivite a mache, motè a, motè a an feblès. Men nan espas sa a kote wè n chita n ap pale jodi a, nou chita nan yon plas, yon pepinyè ki te la. Se yon òganizasyon nou genyen ki mete, ki nou te òganize nou mete pepinyè a pou n ka fè rebwazman nan zòn ki pi pre nou yo. E m pa konnen si w ka remake sa, anpil kote nan zòn Riko la, ou kapab wè gen anpil pyebwa. Ou ka wè anpil pyebwa. E m gen yon kote si m ta ale avèk ou sou plèn anwo a, m gen yon zanmi m fenk wè k pase la, mwen te ba li plante 1000 pyebwa. Li reyisi 800 ladan yo, se bèl, m toujou renmen al gade jaden sa a. Donk, se youn nan bagay menm lè m ta vini, m ap toujou nan kominote a, kòm yon lidè, kòm yon sitwayen zòn, menm se pa ta mwen ki ta toujou nan kolektivite a, men se yon fyète pou sa n te fè pou zòn nan. E, alò, se yon egzanp mwen pran, men gen anpil kote, e nan jèn bwa sa yo wè la, gen anpil, se gras a pepinyè a. Donk, kisa Leta pa fè? Leta pa envesti ansanm avèk kolektivite a, pou n ta di, paske yo pi pre, envesti avèk peyizan an pou montre l ke pyebwa sa l ap plante a, se pou byen l li ye. Mwen menm, men kòman nou te fè l. Nou te envite moun yo, nou fè yon seyans de fòmasyon pou yo, pou n di yo, konsa pyebwa sa y ap plante a, se pou yo l ye. Paske se kòm yon jaden w genyen. Yon moun ki gen yon pye zoranj si kounyela a, li pa achte jounen pou l grate l, li pa achte jounen pou l plante l. Donk, lajan l ap fè ladan l, li pa ka fè l nan mayi. Li pa ka fè l nan pitimi. Donk, fòk ou montre moun nan nesesite sa l ap fè a, kisa sa ap pwodui l, donk pou l kapab antre ladan l. Mwen menm nou fè li e n ap ankouraje tout moun fè l, men nou toujou fè demann pou n wè kòman n ka fè pou n rebwaze kèk zòn, men ki pa fasil. Lòt pwoblèm ou genyen nan pou fè rebwazman se petèt lontan l pa t konsa paske Leta te pi fò, men kounye a Leta an feblès. Se gadinaj lib. Gen anpil kote moun nan fè yon jaden, li plante pye bwa, li plante bagay, yo fè bèt manje yo paske moun yo gade bèt yo lage. Men lontan yo pa t ka fè l, e sa k fè wè n gen pye bwa, n gen rezèv. Men kounye a menm si moun nan lage bèt la, ou kenbe l se yon pwoblèm, ou pa kenbe l se yon pwoblèm, li di w sa l vle, se demokrasi. Alò se la nou rive kote bagay la vin pi frajil pou nou, nou kòmanse ap peye konsekans yo. Ok, donk nou wè pwoblèm nan ou pale la, yo vrèman enòm. E si baz la anba li wè, li fè konsta, li chèche jwenn apwobasyon pi wo ki pou ede l remedye a sitiyasyon an, yo pa reponn, se ke depi nan tèt sous la. Wi, wi, pwoblèm nan la, pwoblèm nan la. Men m ta anvi mande w sa, donk, Kazèk Maxi ap kowòdone seksyon kominal la depi kilè? Non. Alò mwen menm se yon manm mwen ye. Te gen depi 2006 nou kazèk. Se pa ou prensipal? Non. Depi 2006 nou kazèk, men se te yon katèl ki te gen 3 manm. te genyen François Désilis ki te abite vil la, se li menm ki te kowòdonatè. Epi gen Josette Joseph ki se yon manm, epi mwen menm Marcelin Maxi ki lòt manm la. Men e pa laswit, e pa lontan sa nan 2 zan edmi pral nan 3 zan, e Kazèk François ki te kowòdonatè li menm li desede. Donk finalman, nou mete tèt nou ansanm, nou de ansanm avèk sekretè biwo a pou n kontinye fè seksyon an mache. Men, etandone ke w konnen m yon ti jan pli jèn pase lòt manm lan, e sa k fè anpil moun tout kote yo toujou ap rele kòdonatè, kòdonatè, yo panse se mwen menm ki te toujou kòdonatè a. Men pa gen pwoblèm, nou antann nou pou n administre seksyon an. Trè byen. E nou, depi an 2006, alò, biwo a ki kote li ye? Biwo a, Vila, sizyèm Jamèvi, nan Platon Vila. Men, fòk mwen di w, m byen kontan w poze m kesyon sa a. Nan Leta pa janm ban nou kòb pou nou lwe biwo. Yo peye biwo a pou nou yon sèl fwa. Yo fè kontra avèk mèt biwo a. Alò, kontra a se sou manda kazèk sa yo. Yo fè yon kontra. Avan yo pa t di n anyen ditou. Tout moun degaje w fè biwo. Men kounye a, Leta te di nou, nou fè yon kontra avèk yon moun ki gen yon kay, ki gen papye, ki gen tout bagay nòmal pou nou, yo ap peye. Yo peye premye ane a. Depi lè a, yo pa janm peye. Okontrè, nou menm, nan men moun nou te lwe kay la, nou, nan ti sa yo te konn ban nou, ti alokasyon, malgre, pandan m ap pale avè w la, m ap tou di w sa, yo depase 20 mwa, yo pa janm ban nou anyen. Pase yo trete kazèk yo an paran pov. Men, lè yo ban nou ti bagay, nou te konn fè yon jan n jere mèt kay la pou l ka kenbe nou. Men l vin rive yon degre pa rapò a kontra li te siyen avèk Leta a, li fèmen kay la. Li fèmen kay la avèk tout sa n gen ladan l e nou pa gen kòb pou n ba li, dezan, twazan nou dwe l, nou oblije aksepte, kounye a nou menm n ap fonksyone lakay pa nou, men tout bagay biwo a klete yon kote. Ou konnen kazèk yo genyen yon prezidan asosyasyon. Alò prezidan asosyasyon kazèk yo se Paul André ki prezidan pou tout peyi a. Nou toujou fè demann, nou toujou bay plenyen yo bò kote prezidan asanble depatmantal la. Prezidan depatmantal la li menm li bay yo avèk prezidan nasyonal la. Men demann yo toujou fèt. Gen de lè yo di n bon kòb la la, yo pral depoze l, yo pral peye lokasyon yo, yo pral sesi. Men jiskaprezan, sa pa janm fèt, nou pa peye lokasyon, tout afè n fèmen nan kay moun yo, enben yo pa, nou pa ka fonksyone, se lakay nou n ap fonksyone. Se sa k fè, jiskaprezan, biwo kazèk la se Vila. Men mwen menm mwen fonksyone lakay m pa m nan zòn Riko. Men m gon lòt lèl nan seksyon an kiLerison k pa t gen manm kazèk mwen fonksyone ladan l. E lòt manm nan li menm li fonksyone nan lèl pa l la sèlman. Sa vle di mwen m gen 3 lèl mwen responsab vire tounen y ap rele m pou m al jwenn moun sa yo pou m gade pwoblèm yo. Paske kisa k genyen? Gen de zòn gen jij depè. Gen de zòn gen yon biwo m kapab di gen komisarya. Men nou menm. Sizyèm seksyon pa genyen tribinal, pa gen komisarya, yo fè n fè lapolis, yo fè n fè jij depè. Alò se nou k oblije ap pran prekosyon ak tèt nou, n ap fè pridans pou n pa antre nan yon seri de bagay. Alò gen anpil moun souvan nan lòt seksyon kominal yo ki tande anpil sitwayen ki temwanye ke kazèk ki nan seksyon kominal yo pa konn panche je gade yo, menm lè gen aktivite, kèlkeswa sa k ap fèt, deli familyal, donk vwazinaj. Yo pa janm met pye. Donk, men nou menm nan sizyèm seksyon, sa yo pa repete, nou toujou, nou respekte sa, nou jere tout bagay. Men m pral di w, sa ka rive gon kote gon bagay nou pa konnen l, nou pa la. Paske nou pa konn tout bagay. E si yo pa rele n tou, nou pa konnen. Mwen menm m pral di w, gen de bagay, e pa bagay pou m ta di nan mikwo a. Menm lè peyizan an vin tèlman konnen se ou menm sèl li genyen kòm otorite, menm lè ta gon chyen k mouri yon kote, li vin kote w, li di w li te wè yon chyen atè a la wi, kòman n p ap tere l, se ou k pou al di l, anben men kòman n ap fè, men kòman n ap fè. Alò se, alò m al pi ba avè w, men se pou m montre w se nou sèlman yo genyen. Yo genyen n lè yo gen kont, yo genyen n lè yo gen yon moun ki ba yo, ki gon pwoblèm avè yo, yo genyen n pou tout bagay nèt, yo toujou, toujou ap rele n. Men, pa bliye, Mwen menm m ap toujou di l, m pa vle pou mwen di nou satisfè tout moun a 100 pou 100. Ap toujou gen moun ki pa satisfè, ap toujou gen moun tou k pa jwenn sèvis yo bezwen nan men nan, paske nou pa abite tout kote yo. Men, si moun nan pa rele nou, nou pa ka, nou pa ale. Men pa gen yon moun ki ka di yo te rele nou pou yon aktivite nou pa t fè prezans nou. Ok, trè byen. E se vrèman enpòtan paske tout moun deja konnen Prezidan peyi a, li p ap rive nan seksyon kominal la chak jou. Majistra a pa pase nan seksyon kominal la chak jou, men nou genyen kazèk, nou genyen azèk. Se yo menm k ap pote dòleyans yo ale nan meri a, epi meri a ap fè swivi yo. Men èske nou sèvi de konsèy avèk azèk yo, kòman sa ye? E wi, nou sèvi de konsèy avèk yo, men pwoblèm nou vin genyen tou, gen anpil seksyon kominal, ki, alò, li se 5 azèk, ka ret de twa. Donk, pa rapò a swa yo kite, piske bagay la pa twò bon, gen anpil kote ou bezwen yo, ou p ap jwenn yo. Men nou sèvi de konsèy avèk yo, si nou bezwen yo, nou rele yo, e n ap jwenn sèvis yo kanmenm. Men mwen menm, se Leta, alò yo rele n Leta, se yon konseye nou ye, men moun yo se yon sèl moun nan yo konnen. Se sèlman kazèk la. Imajine w, majistra yo gen dwa fè ennan, dezan, twazan. Alò ou te nan yon fèt patwonal Riko, kisa w te ka remake, se sèl prezans kazèk la ki te la. E nou fè l chak ane, se konsa l ye. Majistra yo gen dwa pa vini, majistra a petèt li ka nan yon lòt aktivite yon lòt kote, paske n pa di se volonte l pa genyen ki fè l pa vini. Wi, menm ke moun yo toujou temwanye ke yo pa janm wè l. Wi, daprè sa yo di w, yo vrèman yo ap di, yo di, bon, yo toujou envite majistra, majistra pa vini. Men, petèt se nan yon lòt aktivite l ale. Men nou menm ki kazèk la, nou toujou la. Kèlkeswa sa k ap fèt la, nou dwe la. Donk, depi, lè w vote yon depite, depite a gen dwa pase katran la, e si l vle vin nan komin nan? Senatè a, ou ka pa janm wè l ditou, men kazèk la pa ka pa la. Kazèk la la, se la l dòmi, se la l leve. E se sa moun yo pa konnen, pandansetan yo pi maltirize kazèk la, kòm se li menm ki la, tout chay, tout responsablite sou do kazèk la. E pandansetan yo pa ba l valè l vre. Pa egzanp, granmoun yo temwanye n, yo di, a, lontan lè te gen chèf seksyon, yo te respekte yo, menm kòmsi m wè yo pa respekte kazèk yo kounye a. Moun yo pa respekte yo paske nou pa ka satisfè a bezwen yo, Leta mete n nan yon kondisyon n ajenou. Fò n dakò sa. Ou konprann? Se sa bagay la ye. Men, de 2006 a nos jours, èske, donk, mesye Maxi kapab di li fyè ke li gon nonb de tan li ap bay sèvis li nan kominote a kòm kazèk? Mwen menm mwen fyè e m ap toujou di l, mwen sonje lè m te kazèk nou t ap fè kanpaj, m ap pran yon egzanp de Lérison, nou t ale te gen yon ti lekòl ki t ap fèt nan yon sant, tout timoun yo te chita yon sèl kote, e aktyèlman si w rive Lérison e pa kazèk yo k fè l, men n kapab di pandan kazèk yo ap viv la, pandan administrasyon an la, si w rive Lérison la w ap jwenn yon bèl lekòl ki fèt. Bèl lekòl la fèt, kazèk la patisipe, majistra a patisipe nan demand li, ONG ki vin fè l la patisipe. E yo gen tout pwofesè yo ki nome, alò gen yon twazyèm sik ki pwofesè yo poko nome ladan l. Men pou primè la, tout pwofesè yo nome, donk mwen menm se yon fyète pou mwen. E si m ap lonmen lekòl nasyonal nan zòn Riko, se administrasyon nou an. Vila tou potko genyen lekòl, lekòl la te la, li potko konstwi. Donk li konstwi sou administrasyon nan, li repare ankò, vin gen twazyèm sik, se toujou sou administrasyon nan. Donk m panse, e lè w ap gade, nou ap pale de sant sante Fwaye Vila, li te nan yon lòt lokal, se yon òganizasyon ki te fè l, se te nou toujou la, paske tout papye ki gen pou siyen, se nou ki siyen yo, nou pa gen lajan pou n bay, men nou pèmèt administrasyon an mache. Nòmalman, yo vini ap rekonstwi l ankò kote w wè l ye a la, e toujou nou menm ki gen tout sa n gen pou n fè, pou n fè yo. Sa vle di, mwen menm, nou patisipe, nou tranpe dwèt nou nan tout sa ki gen pou fèt nan seksyon sa a. Ok, enpòtan. E se vrèman enpòtan, donk se a felisite. Donk, lòske yon lidè ki angaje, ki chwazi, li konnen lemond pral gade li, donk ki di li fyè de pasaj li, donk nan kominote kote l ap bay sèvis, se vrèman enpòtan. Men ann nou gade sou kominikasyon woutyè nan sizyèm seksyon. E èske tout bagay ale mye, menm ke nou deja konnen nan milye andeyò yo, e se tè bati, wout yo toujou fèt. Men kòman sa ye? Ban m kite w ban nou plis eksplikasyon. Bon, m byen kontan sou afè wout, se yon bagay tèt chaje. M ap retounen nan menm kòman m te reponn kesyon avan an. Tout wout nou yo se wout mòn yo ye. Depi gon lapli k tonbe, nou menm sizyèm seksyon nou pa gen wout ditou. E nan moman n pa gen wout ditou, nou konn fè kèk ti pase men kòman n konn fè l? Swa gen yon ONG k vini, lè ONG a vini l gon ti bagay l ap bay, enben nou fè kèk moun fè yon ti pase men. Se te gen, fò m di sa, te genyen yon machin, yon bouldozè Vila ki te konn ap bay sèvis, monchè ki te konn ban n gwo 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 bourad. Men nan moman yo l vin pa fonksyone tou, sa vin fè nou menm tou, nou vilnerab, kouwè anpil lòt seksyon ki vilnerab, nou pa ka travay, sa vle di wout yo pa bon ditou. Men se nou ki gen plis wout, se sa pou moun yo konnen. Gen moun tou ka di bò lakay yo, kòman fè bò lakay yo pa gen wout. Men si yo t ap fè yon konsta de sizyèm seksyon pou sotiLerison pou tonbe Marichal, se nou ki gen plis twonson wout. Nou pa gen plis twonson wout ki bon, men nou gen plis twonson wout pou moun pase. Si y ap ede w fè, y ap ede w fè youn. Men se pa tout y ap ede w fè. Si w gen 10, se youn y ap ede w fè. Moun zòn sa a sèlman wè w fè l. Men si yon moun li menm li gen yon sèl, tout moun wè l fè yon travay. Donk se sa ki ka pou wout. Men nou fyè tou wi paske w ap gade zòn Vila, lè w kite dispansè a, lè w kite sant de sante a, w ap wè gen yon kote ki te move anpil, men gen yon ti beton k sou li kounye a. Men n ap gade bò lekòl, bò lopital la tou. Bò lopital la. Aktyèlman kounye a, non sa te la avan. Aktyèlman nou gen yon maraton, mwen menm mwen fè reyinyon avèk plizyè moun e m pale avèk yo deja. Nou menm kotizasyon pa nou, m t ap pale avèk yon lòt zanmi m ki rete nan zòn Vila, ki te nan fèt la ansanm avè n, se Jeantal Orestal. Nou gen 10,000 goud, nou deja kòmanse depoze. Sa vle di, yo konnen tou nou pa gen mwayen. Nou vle di kòmanse depoze. Nou kòmanse depoze paske nou poko ka jwenn yon ONG k pou ede n. Bon wo dispansè a se yon danje li ye. E n tou lanse yon apèl, tout moun ki ka bay yon patisipasyon pou n wè kisa n ka fè, li ta enpòtan pou n fè yon bagay ladan paske jan l ye a, li ap sisite aksidan, nou pa ta swete l ret konsa. Paske mwen t kwè yo te mete beton an, se paske yo wè kòman zòn sa li menm li trè prekè, sitou lè lapli tonbe. E si kounye a la li vrèman pa an bon eta. Non, li pa an bon eta. Dezyèm pati a, plizoumwen, men pati ki te fèt avan, li vin kraze kounye a, e l te pi danje paske sa k te la, nòmalman l prèske pa ka tann ankò. Li pa ka tann ankò, men pandansetan, fò m di w, e pa paske lè n di n pa ka tann nan, nou gen mwayen n pral reponn, nou pa gen mwayen nou menm pou n reponn. Piske nou fè konsta a, nou wè l, e nou pataje sa avèk lòt zanmi. Mwen menm gen zanmi ki di y ap kotize jiskaprezan. Men nou konnen kòman sitiyasyon ye, pa gwo kotizasyon. E nan sans sa a, nou espere tout moun ap pran konsyans, n ap gade kisa k ka fèt. Aprè sa, tout lòt kote yo gen wout. Men, nou toujou fè ti pase men. Nou toujou fè yon pike. Men fò m di w moman sa, wè nan moman sa a, e moman k pi difisil pou nou, menm yon pike n pa ka fè. Paske depi w di de twa moun ann al fè yon bouche de twou yon kote, yo di w kazèk la jwenn yon lajan. E pòdyab, si yo ta nan sitiyasyon pa nou, e la yo ta wè, paske nou menm, nan moman n ap la, si w wè n ka reponn prezan nan yon fèt patwonal, se avèk pwòp pòch nou. Si n ka reponn prezan nan yon aktivite yo envite n, nan yon fèt, eksetera, nan yon chanpyona, se ak pwòp volonte pa nou. Kòm tout moun konnen, pa t gen ministè enteryè tou, pa gen anyen kounye a. Donk se sèlman, se konsa. Nou asime responsablite n, jiskaprezan se nou menm ki la. Ok, trè byen. Se enpòtan, yo poko ranplase nou. Men avan mwen kite w ale, gen yon pwoblèm ensekirite k ap fè raj nan peyi a. Donk li touche tout kouch yo nèt nan kominote a. E kisa ou menm ou kapab di de sitiyasyon sa a? A wi, sa se yon bèl kesyon paske se youn nan bagay pou n ap travay sou li anpil. Lè m di n ap travay sou li a, se pa kontak. Chak moun ou genyen nan yon zòn, ou pale avè l pou mande l kòman sa ye. Alò, si n ta pran pou sizyèm seksyon, sizyèm seksyon ka gen yon kwen ensekirite a ka touche, men jiska nou pa pral fè lweny de nou. Men jiskaprezan n ap siveye. E n ap siveye, nou sou, fò m di w, m byen kontan ou poze m kesyon sa a, nou sou yon gwoup ki genyen e komisè Côte-de-Fer a se Wilson Cadet, li, nou pale prèske chak jou. Alò nou pa pral di. Alò lè w pale de se komisè polis la? Wi, komisè polis la. Donk mwen pa pral di tout sa n konn di, men nou pale chak jou pou n wè kòman n ap fè pou n kenbe zòn yo. Paske e se ti bouton ki mennen maleng, nou toujou ap veye pou ti bouton an pa gen tan bay. Tanzantan chak jou, e fò m di w m felisite l pou sa, li toujou mande kòman sa ye, e se pa mwen menm sèl, se tout lòt kazèk yo, li toujou ap rele pou l mande yo sa, men mwen menm avè l nou toujou pale, e m wè li sou sa, sa vin ban m ankourajman tou, w ap gade fèt patwonal ap fete nan zòn nan, men Nou tout bagay, nou pa di tout bagay sou kontwòl paske n konn jan peyi a ye, men plizoumwen n ap gade e menm lè yon moun anvi di yon bagay, l ap gade èske l pa li pa gen moun k ap gade l e paske l konnen gen moun si yo tande gen bagay ki ka fèt. Alò, mèsi anpil mesye Maxi paske ou te mete w disponib pou Se moun Côte-de-Fer mwen ye. Se yon plezi pou nou te fè ti pale sa a ansanm. Bon, mwen menm se mwen k pou di nou mèsi paske nou konnen kominikasyon isi pa twò fasil. Alò n kominike sou gwoup WhatsApp, telefòn, eksetera, men fè plizyè moun ap tande alafwa, li pa twò fasil. Si nou kapab deplase depi yè pou nou vin nan kominote m, pou nou vin gade kòman sa ye, e nou pèmèt mwen tou pale avèk popilasyon m, pale avèk moun Kotdefè, donk se mwen k pou di nou gwo gwo mèsi e m remèsye tout moun tou ki chwazi tande nou nan moman sa a. Mèsi bokou.